Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo. Hello, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman pou nou reyalize yon sewòm pou nou kapab fè cheve nou pouse. Se yon sewòm ki trè bon pou moun ki gen devan tèt yo rache, ki genyen chit nan mitan tèt yo. Li ap ede nou anpil, anpil pou nou kapab rezoud tout ti pwoblèm sa yo. Pou reyalizasyon resèt sa a, n ap bezwen yon ti boutèy an vit. Mwen itilize ti boutèy an vit lan jis pou masera a ka fèt byen, paske si l nan plastik, li p ap bon. W ap bezwen yon dan lay. E lay lan aktive pou cheve an, li bay cheve an volim, donk li bay fòs tou. Se yonn nan engredyan ki vrèman enpòtan nan reyalizasyon resèt sa a, paske san li menm, ou kapab manke volim, ou kapab manke pous nan resèt sa. W ap kale lay lan, lè w fin kale l ou retire tout po an, w ap dekoupe l an peti mòso. Se konsa pou w kapab fè masera a ka fèt pi fasil, paske si w kite l tou gwo, l ap pran plis tan pou l kapab masere, e petèt ke masera a ka pa fèt osi rapid ke si w te koupe l. Aprè w fin dekoupe l, w ap mete tout moso lay yo nan boutèy ke w te chwazi an. Ou kapab chwazi gwosè boutèy ou vle, jis ajiste kantite epis w ap mete pou kapab ale. 2 ons, yon dan lay. Si w gen 4 ons, 2 dan lay. Aprè, mwen pral mete dezyèm engredyen an, ki se pwav. Mwen itilize yon kesyon de 20 grenn pwav plizoumwens. La m montre nou jis pwav, men m pa montre nou tout kantite an. Pwav la enpòtan anpil paske li bay cheve an pous, li anpeche l kase e li bay anpil volim. Donk se yonn nan engredyen ki vrèman enpòtan nan reyalizasyon resèt sa. Ou mete 20 grenn lay mwen nan boutèy lan, apre sa mwen pral pase avèk twazyèm engredyen an ki se yon lwil. Mwen itilize lwil maskriti paske li gen li bay cheve anpil volim, li bay pous, li anti-kas, li bay fòs, li bay briyans, li bay elastisite. Donk se meyè lwil pou kapab itilize. N ap kite l tranpe konsa pandan yon semèn, aprè n ap jis koule l nan paswa pou nou rekipere lwil la. Donk pou itilizasyon, w ap itilize l chak jou si w vle jwenn yon amelyorasyon, sitou a moun ki gen devan tèt ki rache yo. Epi pa rense l, kite l pou konsèvasyon an tou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, kite l deyò, pa mete l nan solèy, li p ap gate. Epi pa fè yon twò gwo kantite tou pou l pa gaspiye. Epi vwala, m espere w te enjoy videyo sa, pa bliye di m an kòmantè si w eseye resèt yo deja. Epi pa bliye tou mwen gen konsantre plis pous lan pou moun ki gen devan tèt yo ki rache. Si w pa ta renmen al fè pwodui, al nan mezire bagay, ou ta renmen yon pwodui ki tou prepare tou, nou genyen konsantre plis pous la ke w kapab itilize. Mwen voye gwo lanmou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye, hasta luego!